Pati 10. E pa nouvèl m voye, w ap mouri baz. M ap tou mete fen nan sa a, si se pa sa tonton m di m ka mouri. Mwen si m te fanm men tip de nèg m pa t ap janm pran. Poukisa? Nèg ki renmen bay manti. Adye! Yon fanm ou pèdi wòl ou al tonbe anba men nèg ki konn bay manti ou antrave. M pa konprann. Nèg sa yo toujou gon kòb k ap vini, jamè antre. M koupe sa a mwen tanpri. Mwen konsèy pa m pou ou, nèg sa yo pa mennen yo lakay ou non. Sa misye di la? M pa konprann. Si w pa tande m ou konnen. Ou pèdi wòl ou al mennen nèg sa yo lakay ou, lè yo parèt y ap kraze kouzin, y ap kraze sè. Si w wè yo pa kraze manman, bon pye l k ap sove l. Vire tounen, chak kote m pase gon seri de ekip moun ki wè m k ap di o m lèd, m lèd. M dakò m lèd. Men lè n ap byen gade, ann fon ti analiz. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. M pa pi lèd pase Bobo non.